Tout le monde, tout le monde, tout le monde sait. Tout le monde sait. Tout le monde, tout le monde, tout le monde. Se pa menm bagay. Tout le monde, tout le monde. Bonjou, bonswa, byenveni sou paj mwen an. Non mwen se Daphné. Li yon plezi pou mwen avèw jodi an. Bon dimanch, nou sot legliz. Mwen fatige, nou ka wè nan zye m. E nou pral nan Burger King. Nou pral achte yon ti manje pou pitit mwen an. Epi tou nou pral lakay. Si se premye fwa ou tonbe anba paj sa, souple abone, pataje, like and subscribe. Epi tou ann nou fè chemen an ansanm. Ok, so n ap fè yon ti vlog jodi an, n ap fè yon ti pale. Ok? Sijè pou jodi an, nou prè? Nou prè? Wè m ap kondi. N ap fè ti vlog sa, ok? Sijè pou jodi an. Èske nou prè? Hey! Èske nou prè timoun? Ok. Sijè pou jodi an. Poukisa moun ki marye toujou fè yon big deal? Tankou li vrèman, oh my gosh, sesi sela. Poukisa moun ki marye toujou ap fè enteresant? Hey! Mari m sesi, mari m sela, mari m bò kote. Hey! Why? Li enpòtan pou yon moun marye, men li vrèman difisil pou rete marye. Marye a se youn, rete marye a se de. Ok? Lè m di rete marye a, gen moun ki ka marye yo rete nan yon maryaj paske ke yo pa vle kite, paske yo pè pou sa moun ap di, y ap soufri an silans. Nèg la mèt ap toufouni l, l ap pran bal li nan fon l. E pa konsa m di pawòl lan, li pa ka pale. Gen kalite maryaj nou ladan, nou pa gen okenn biznis nan rete nan maryaj sa yo, ok? Y ap derespekte nou adwat, agoch. N ap goumen, fò di se de kòk batay, maten, midi e swa. Epi nou renmen marye. Mari m sesi, mari m sela, ban m zòrèy mwen, ban m tèt mwen, ok? Ban m tèt mwen, ok? Maryaj se yon bèl bagay li ye. It's a beautiful thing, ok? Li yon bèl bagay. Rete marye a, se yon lòt li ye. So, li gen anpil travay pou fè pou rete marye. Lè m di rete marye an, tankou ou kontan nan maryaj la. Ou kontan. Sa vle di moun nan respekte ou, respekte moun nan, ou sansib pou moun nan, moun nan sansib pou ou. Ou konprann bagay sa yo. Li diferan, ok? Tankou si w ap lave, moun nan ap kase, si w ap fè manje, l ap siye kizin nan, si w ap lave twalèt lan, si w ap lave twalèt lan, l ap mope atè an. Tankou yon teamwork li ye. Maryaj se yon team li ye, ok? Men e pa tout lajounen ap fè djòlè, mari m sesi, mari m sela, e poutan nèg la ap kraze w anndan kay la. E, rete, ok? Rete. Anyways, yeah. M poko wè yon bagay konsa menm. Tout lajounen mari m sesi, mari m sela, mari m adwat, mari m agoch, mari m sou kote, mari m dèyè. Who cares? Tout lajounen se mari, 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 mari. Tèlman gason yo te bon konsa, hein? Tèlman gason yo te bon konsa. Maryaj, se yon bagay ki vrèman bèl. Marriage is a beautiful thing. Men maryaj, se anpil travay. It's a whole lot of work pou rete marye. Lè m di rete marye, rete marye avè yon kè kontan, ok? Rete marye avè yon kè kontan, se yon bagay ki pran anpil travay. E pa di konsa ke ou marye nan bouch epi tou lakay ou, ou salòp, ou p ap fè anyen, ou maledve pase kochon, pa gen moun ki ka pale avè w, ou pa ka leve timoun, ou kite timoun yo fè sa yo vle, sa ou pi pito, ok? Sèl sa w wè nan devan w se maryaj al travay. Sa please, chita, ok? E moun ki renmen di bagay, mwen menm, m se yon dam marye, bagay se ou menm ki pi mal la, wi, toujou. Se ou menm ki pi mal la toujou, wi. Mari m, mari m sesi, mari m sela. Hey, fèmen bouch ou. Souple, fèmen bouch ou. My God. My God. Tout lajounen, wi. Fè tèt moun san souf, wi. Bon, men m pèdi tèlman m ap pale. Fè tèt moun san souf. Yo lakay yo, y ap pran bal agoch, adwat, nan fon, yo pa ka pale. Nèg yo maledve, yo maledve. Moun nan ap abize yo. Hein? Nèg la ap abize yo. Maledve. Yo p ap depanse yon goud. Hein? Ap fè ti sina dèyè nèg la. Anpil fwa, nèg la pa menm ba yo enpòtans non. Y ap fè tout bagay sa, tout rizib sa yo. Mwen, m pral di konsa ke genlè l pa marye pou anpil tan. Ok? Pou anpil tan. Ok? Pou anpil tan. Tout tan se yon bagay djòlè, yon bagay sesi, yon bagay sela. Rete. Nou se premye moun ki marye. Sispann fè djòlè pou gason, ok? Gason renmen fè fanm wont. Gason is embarrassing, ok? Yo renmen fè moun wont. Sispann fè djòlè. Mwen marye, mwen sesi, mwen sela. You're embarrassing. Ok? Sispann. Anyways, guys, pa bliye pou ka abone, like and subscribe. And I'll see you guys on the next video. I love you guys.